frè m ye, l te vin pase kote m la, epi tou. Li pale pou mwen. Enben ok frè m. Fè priden nan wout la, tande. Ok. Wi, mwen menm, wè jan m ye la, m ka annik fè w konsa. Yii, klik! Sa w wè? Antouka, m plen bagay m al fè nan kwizin nan, tande. Si w wè ou menm nan w ap pale avè l, e pa mwen menm. Woy, ou pa renmen dous. Ki bò w te ye la? Kot Djokendi a? Ki bò konn Djokendi a? M vin la lakay ou pa la ou sòti, ou pa t di m ou t ap sòti non. M pa vini. Kijan w vini an? Hein? Ou wè m manke yon moso cheri? M pa di sa non. Ebyen. Ebyen, sa pou m ap fè pridan. Men sa m te di w tou. Menm yon ti grenn m te wè m te renmen ladan l, manzè gentan atrakal depi anlè. Bon, m pa konn sa manzè gen nan mouda l menm. Bon, kòman manzè genlè gen kèk ti dife anba nen an wi. An palan de sa, bon, mwen m ap manje mesye marye a nan men m wi. Manti. Patwon, ou wè bòn nan gon chay menn. Patwon, m bezwen w pou m fè yon ti pale avè w. Sa w gen pou di? A, m bezwen w de blòdè a blòdè. Ou frekan wi, baz. Blòdè mwen ye. Non, non, monchè, non, monchè. Apiye w la, apiye w la. Ou mèt pa fin la. Ou ka pa kin mwen la. Alò, pale non, m ap tande w. Patwon, ou wè bòn nan gon chay menn. Sa jan w prete nan bòn nan? Ah, m love you. Kisa? M love bòn nan. Ou pa fè yon bagay pou mwen, brother. M pa ba w konsèy. Kòman ou pa ban m konsèy la? Non, wè, Li malad? Wè nan tout konsèy si m ta ba w, sèl konsèy sa m t ap ba w. Bòn nan malad? M pa gen madoumdoum, m pa ba w konsèy. E renmen m renmen l wi patwon. Ou pa Ou konnen mwen, mwen timid, m pa ka al kote w. Si e ou menm k al kote l, ou mande l sa. M gen pil tè andedan, m gen 17 kabrit. Ou konprann? Ou pa gentan wè bòn sa twò gwo pou ou? Tout ti kòb ou ban mwen an, e kabrit m achte wi. Kounya la poutèt yon bòn la pral depanse tout ti sa w gen la pou. Monchè, m pa ba w konsèy sa tande. M lèv li, m lèv li. A monchè, m pa ba w konsèy sa ankò m di w. Sa w pran se pa w. M konnen ou te ka ede m. E m ede w la, jiskaprezan m ede w, m tèlman ede w. Genlè m pral branche sou bò madanm nan pito. Ah non, e pou li m frekant moto la wi. Ebyen mèsi. Ok. Ale, ou mèt al fè kote a. Ok. Se ou wè nan de tenten m pran. Kounya a menm vye jeran sa mesye Ig pou la pran nan madanm mwen tou. Sa fè si madanm mwen te di l ap vini sè m pa t ap kite l vini non paske se fò m mete yon fren nan bagay sa. Jeran sa pa ka sou moun konsa pou l ap wè nan bouda madanm mwen. Ok. Cheri, sa w fè la? M ap gad yon ti feyton la wi. Ah, cheri. Bon bagay k ap fèt la. Jeran kòmanse ap manke m dega isi a. Sa l fè w la? Oh. M bare jeran a bòn nan. Sa w di m la? Ou bare l a bòn nan? Ah non, jeran vin bon l menm mande m oh, m fin bare aprè sa di m l renmen bòn nan, ba l lajan pou l al koze a bòn nan. Oh, men sa sa fè si l renmen bòn nan? Revoke l, n ap revoke l. Non cheri, ok. Lè w revoke l la, kiyès k ap la lè yon moun vini pou yo ouvè pòt la? M pa bezwen konnen non. M pa bezwen, kòmsi m ap pran pou jeran. Non cheri, m pa pran pou jeran, men si w revoke l, èske ou menm ou p ap la? Lè moun vini, kòman y ap fè frape? Gen lòt moun, gen lòt moun, gen lòt moun. Cheri, ban m. Gen lòt moun. Tout bagay yo gon aranjman. M pral pale ansanm avèk nou pa refè sa ankò. An ni bon mwen jeran sa gentan moute la gen tounen dèyè pou li ankò bon men gentan ap mande pou bòn. Menm ke l sou moun konnen fòk nou jere li pou kèk bagay ka. Oh bòn an oh m bòn e kèm pou l ta pran. Men sa w gen la fè de sèvant lan sa w gen avèk ou gon rapò avèk sèvant lan? Non men e pa pou sa m te dèyè mwen t al dèyè jeran an. Wi nou konnen nou konnen li ka fon ti pale avèk sèvant lan tou kòm se de moun ki la k ap travay ou pa bezwen enkyete w pou sa cheri. Ou p ap revoke l ou di? M ap jere sa m ap jere sa. Ok, m ta swete sa pa repete ankò. Anben ok cheri, ou pa bezwen fache tande cheri. M ap rive anba la, kot nèg yo anba. Ok cheri, fè atansyon. Ah, fè, jere bagay, jere. M ap jere sa, ou pa bezwen enkyete w. Ebyen ok. Ok cheri. Ah bon, si se sa. Byen kontan, jan m ap travay, sa m te bezwen. Pa rete la. Fò m rele Ik wi pou m pale ansanm avè l, paske mwen mari m pote m plent pou li, fò m rele l pou m pale ansanm avè l. Mesye Ik! Ètine, madam. Vini m pale w. Ok. Men mwen, madam. Chita, ma chita, m twò alèz. Patwon an pa la? Non, ou pa bezwen enkyete w sa. Men mwen. Talè a mwen mari m pote m plent pou ou, li di m konsa li te ba ou avèk sèvant lan. A m koze avè l. M santi w ap fè bon travay. A m fè travay. Toujou mete chou pale pou konvenk sèvant lan. M di l m gen 17 kabrit. Ok. 23 tè. Mwen mari m ap di m sa pou m revoke w, pa okipe l. Tande m pap okipe l, se la pou rete e m panse sèvant lan renmen w. Ou konnen w pa ka revoke m tou. Sèvant lan renmen w l ap fè ti kapris men m ap jere sa tande. Ah ok mèsi. Ou pa bezwen enkyete w m ap jere sa. Ok ou travay. Bay dam nan bon sèvis pou mwen. Ou travay pou mwen. Ou tande? Yes. Ok. Apre sa tout bagay ap ale, ap ale rapid. Men ni on nèg m di w revoke kounya. Kounye a men chita sou kanape. Cheri, ebyen, ou te di m pale ansanm avèk li, se pa m pale ansanm avèk li wi. Pardon. Atansyon wi frè m nan, pale w ap pale avè l la. M t ap pale ansanm avè l wi pou kesyon de sèvant lan m wè ou te di m ou te vin bare m ansanm avè l. Ah wi, m bare l avè l, m bare l a sèvant la, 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 m bare. Pardon. An, e w chita la toujou men ou dwa isi a wi. E sou m sou wi, sou wi. E sou te sou. M te pran yon ti kleren. Ah e sou te sou. Wi. Ok, lò, e w a gentan sou. Ah mwen cheri m pa renmen sa non, m pa renmen sa. Si w ap pale a nèg la mete l kanpe lòt bò a, ou pa ka pran nou vin mete l anba Ah cheri sa pa anyen si chita la, li pa anyen. M pa nan sa. Li pa anyen, m gentan pale ansanm avè l deja, m ap aranje tout bagay, li pap nan pale avèk sèvant lan ankò. M ta swete sa. Ou pa bezwen fache poutèt sa, ou tande cheri. M gentan pale. Men nèg yo bay pou nèg ik la, li kòmanse moute, li gen twòp ik. Bon mesye ik ou rale li mete anba vant ou la mete l chita la. Men cheri, m ap swiv ou bagay e la. M toujou m wè w pran pou sèvant lan. Di m sa w nan ki lyen ou ye avèk sèvant lan? Cheri, m pa pran pou sèvant lan, sa e lòd m bezwen met nan kay la. E si l vin ansent sèvant la nan kay la la? Men cheri, kòman sa? Kòman l ap ansent sèvant lan la? Sèlman pale l pale avè l l ap gentan ansent li? Kòman lè n pati kite w la ou konn kisa l ka fè sou sèvant la la? Ok cheri, w pa bezwen enkyete w m ap jere tout bagay. Bagay sa pa fè m byen menm non mwen. Ok cheri, m ap jere sa, m ap jere sa. Paske w ap fè m sispèk ou bagay avèk sèvant lan. Non, non, m pa nan okenn anyen. Antouka, antouka, m pa pran pou sèvant la non, men veye zò avèk jeran sa. Enben oke cheri, m ap jere sa. M ap antre. Oke, pa gen pwoblèm. M ap vin jwenn ou. Mesye, mesye, mwen m pa konn mesye pou sa w te pran nèg sa nan kay sa. Sèjou isi m pran pou sèvant lan anpil, anpil, anpil. Fò m swiv yo. Feyton. Sa ye ma chérie. Sa va mieux, Salut Fabi. Salut. Kòman w ye? Mwen byen, e ou? Bon, nou la, mezanmi, tout moun sa ki la. Ah, ou tounen? Mwen pale de sa, fòk y avanse toujou, plis ke mwen wè ou. Ou konnen sa ki vrèman epate m nan. A chak fwa m ap gade w, bèl ti souri w tèlman rete byen. Ou konnen ke a chak fwa ke m pral dòmi, se ou menm m ta toujou renmen wè kote. Eskize m, m genlè bliye si se zanmi sa m ye. M pa renmen tande, m pa renmen tande lè w ap pede pale m bagay de zanmi sa m ye, sa m ye, sa m ye, sa m ye. Kisa m ye, èske sa m ye pa ye? Cheri, ou sot fè m byen pase la wi, m renmen ti moman sa wi. Bon, ou konnen pou sa n la wi cheri. Konnen vye enpav la lakay la pa ka menm fè m vini menm yon segonn. Men poukisa, e pou sa m la, m la pou m fè w vini, ou menm ou la pou jere m. Konn sa cheri m renmen sa mon amour. Wi fout. Cheri, an palan de sa, kot bagay la m te mande w a, kòb tenis la, ou poko janm di m anyen non cheri. Èske w tou vin avè l? Cheri, m te di m ap voye l pou ou. Okontrè, lè w te gentan rele m nan, m pa t gen tan pase labank pou m te pote kòb la pou ou. Men m ap pote l pou ou pita. Pita? Wi, pita. Li pa chalè non, m pa gen pwoblèm. Paske m konnen ou menm ou pa konn ban m manti, lè m bezwen w ba ou toujou jere sa. Ou konnen madanm ou pa chè pou sa. Men, pwoblèm ou pral lòt semèn nan, ou pa jere m byen, m pap jere w byen tou, w ap sezi w menm jan nèg lakay ou a, menm, bon e pa fò vre, menm pale m pap fè w pale. Men cheri ou konn bagay yo, m ap jere w, madanm ou ap jere w. Pa gen pwoblèm cheri. Ok mon amour, m kontan wi. Mwen menm tou cheri. Ke n ap toujou pase bèl ti moman sa yo ansanm. Wi. Ah cheri, se zanmi sa yo lè m pa gen pou ta vin sou Cheri, ou pa konnen w se pi bèl kreyati ke m ta toujou renmen wè w kote m. Oh mèsi. Men je suis désolée. Pa menm ap peye ti désolé pou toi chérie. Waw, kisa m ka fè pou m gen fanm nan la? Gen fanm nan nan menm wi, fò m trayi misye kanmenm. Ey, yon blag konsa cheri, lè sa pa lè pou lè, ou konn ti mawout la vini l pa jwenn ou. M pa vle nèg ban m pwoblèm, bagay fò ale cheri. Ok cheri, li gentan ta vre. A pa ale non cheri. A pale? M ap tann ou demen cheri. Yon ti bo cheri. Oh Jezi, kòman ale fè viv? Oh oh. Pa manke pa alèz nan ti bout kay sa papa. Oh, bonswa manmi. Pa konn pri kanape. Depi m parèt la e apiye sou kanape. Ou mèt fon chita la. Kòman ou ye? M t ap toujou chita kanape a, e kanape m li ye m t ap chita pitit. Oh, ou te di sa, m te byen bezwen w la wi. M te gen yon ti bagay pou m te pale avè w la. Konsènan pitit. Lajan ou bezwen? Non, konsènan pitit fi w la. Pa anyen. E pou m byen di w, e m gen yon bèl ti madanm. Bèl ti madanm. M depanse pou li wi baz mwen. Sa e kanè bank mwen wi. Bon wi, depanse a son. Tout lajan m ladann la. Bon, gon lòt bagay ki pi grav ankò. Men, ta sanble, ou depanse pou li se vre men, konsènan fè manje a. On prensès wi m genyen. Ah bon, on prensès ki pou ta konsa wi. Paske avan e la ou konnen li ban mwen manje avan e la e pa bon menm non. Ki koze sa l bon? An bon sèvant ou te bezwen? Non men. Kòman l ba w manje l pa bon? Menm jan w depanse kòb pou li, m panse w te ka montre l sa tou, fè manje, lave, tout bagay sa yo. E pou w te di m konsa w te bezwen sèvant, ou ta pral andeyò w t ap pran sèvant pou w te marye. Non manmi, nou pa rive tout, nou pa rive, ou konnen. An men se yon sèvant ou bezwen? M jis di w sa, sa vle di m pa konnen si w ka retounen ba l yon ti enfòmasyon de sa ankò konsènan kizin nan. Paske li pa bon menm sou afè ki. Bon, m te jis di w sa paske ou pa janm konnen se pa kote w li pran. Oh oh. Ebyen w vin bat mwen nan kay mwen an? Talè, ban m di w bagay, on mouda chire w ye, ou pa gon goud nan bouda w, ou genlè bliye si e gras a nou menm w ap viv la. Se vre. Mwen m te gentan pale pitit mwen an. E paske e tèt di l ki fè li li leve w li pou m pa konn poukisa l pran w, wa depo bouda w, on pota on mouda chire w ye, ou pa gon pyas nan pòch ou. Dèyè nou k ap envesti la, w genlè bliye sa. Ou konn sa k pase monchè? Si w bezwen pou w byen manje, byen bwè, degaje w al nan kwizin, m pa konn sa w ap fè ou menm al nan kwizin nan fè manje. Bro, pito chak jou la ou te fè manje ba nou la. Oh oh! Ebyen, ok manmi, pa gen pwoblèm, men m ta swete. Gade yon koze men. Si chak moun li pran. Ou gen rezon frekan konsa. Ou gen rezon frekan konsa wi paske oparavan pa t konsa. Non, si chak moun li pran e konsa. Fò m mete yon kontwòl sou ou wi. M ta swete menm jan ap depanse lajan. Fò m mete yon kontwòl sou ou anndan kay la. Pou montre fè manje tou. E sa m te ka di w. E sa e pou lajan m kale m menm? E lajan m k ap bat mwen la? A ki rezon pou m kale w? Lajan m k ap bat mwen la. Ebyen ok manmi, n a wè. Nèg, m se ti nèg andeyò m ye vre men lè m t Ayiti m t al lekòl, m gen tout kapasite m, kounye a pou m vin kite de moun ap derespekte m konsa pou lajan. Èske se sa k fè m p ap janm ka peye Nikòl? Paske pou mizè m pase a Nikòl, lè genyen nou manje, lè pa genyen nou rete. Li pa t janm konn derespekte m konsa. Bagay sa se yon pwoblèm li ye. Si m gen yon pi gwo pwoblèm nan lavi m e bagay sa.